Fredly Rosilme, yon jèn nan komin Kafou, fabrike pwòp kontwolè pa l kòm DJ. M renmen elektwonik e son. Fredly suiv pasyon sa a jouk li vin DJ. Tout rèv li se fabrike yon kontwolè elektwonik pou Virtual la, lojisyèl ki pèmèt DJ yo mikse son epi jwe mizik. O, m pral fè yon aparèy apati, si etranje a fè klavye, men m pral fè yon aparèy, ou ka ret a distans, w ap peze l, ou ka manivre, kòmsi kontwole Virtual la. Pou l fè sa, li itilize 2 zan konesans li pran nan fakilte ak aplikasyon ki disponib sou telefòn Android yo. Fredly batize aparèy la Denon Kreyòl. Yon pasyon, men sitou yon defi ke l te bay tèt li. Chak sa m fè, e mwen moutre kèlke moun sou entènèt la, yo di, oh, l ap bèl wi, l ap bèl wi. M ap wè si w ka fè l vre. Kounye a m di m pral fè youn an bwa pou tout moun wè se mwen t fè l, m sanble ti pyès, m sanble sikwi, tranzistò, dyòd, e rezistans, ansanm de pyès elektwonik. Kounye a m chache sikwi ki ka voye imaj, m etidye tout pye yo grenn pa grenn, epi m fè asanblaj la, m fè l, e apre sa m poli l. Men m konn pran 3 jou, 4 jou nan sèl sikwi. Bon, antou, li ka pran m 3 mwa pou m reyalize l. Men se konsepsyon an ki pi difisil, m fè plis tan ladan l. Pou rive 90 jou, Denon Kreyòl la te gentan pare. Aprè plizyè nwit blanch, jou verite a rive. L al kay yon DJ pwofesyonèl, Rick M, pou l teste aparèy la. M envite jisteman lòt DJ, lòt moun ki fè elektwonik pou yo fè menm jan avèk Fredly. Se a nou menm pou nou konnen nan kisa nou pral rete, èske nou pral konsomatè avi oubyen nou pral rantre nan stad kreyasyon e nou devlope lespri nou e devlope lespri nou k ap pèmèt nou, pa egzanp, elektwonik, tout pyès yo byen youn ansanm a lòt, tout pyès yo konnen wòl y ap jwe nan bòd lan. Se yon gran respè ke m genyen pou Fredly. E m gen, se pa Fredly, Fredly non an. Fredly, kreyatè a. Li eseye l, li wè l bon, kounye a li di m manke kèk ti bagay, ou konnen se an bwa. Gen bagay ki manke, sansiblite pa rapò a pa l la. Epi sa fè m fyè tou pou w ap konpare